Kote men pa w la. Sen Jakòb, kote men pa w la. An mwen, Sen Jak. An mwen, Sen Jak, an mwen, Sen Jak majè. M bese mwen parese mwen. Sen Jak, o, w a prete men pa w la. Sen Jak majè, lwa m lan, prete men pa w la, mwen, Sen Jak. An mwen, Sen Jak, an mwen, Sen Jak majè, m blese, mwen parese. Prete men pa w la. Jakòb, prete men pa w la, mwen, Sen Jak. An mwen, Sen Jak, an mwen, Sen Jak majè. M blese, mwen parese. Prete men pa w la. Sen Jak, o, prete men pa w la, mwen, Sen Jak. An mwen, Sen Jak, an mwen, Sen Jak majè, m blese, m parese. Goumba lomi, o goumba lomi, o goumba lomi, dèdè loué. O goumba lomi, o goumba lomi, o goumba balomi, dèdè loué. Batiman mwen sou dlo, drapo mwen dekare. Batiman mwen sou dlo, drapo mwen deplwaye, mèt Ogoun. Goumba lomi, o goumba balomi, mèt Ogoumba balomi, dèdè lou. Goumba balomi, o goumba lomi, o goumba lomi, dèdè lou. O goumba lomi, o goumba balomi, o goumba lomi, dèdè lou. Na lomi, o goumba balomi, mèt o goumba lomi, dèdè lou. Batiman mwen sou dlo, drapo mwen deplwaye, mèt Ogou. Nèg nago m kriye an avan devan. Ogoumba lomi, Ogoumba lomi. Ogoumba lomi, Ogoumba lomi, Ogoumba lomi, dèdè lou. Ogoumba lomi, mèt Ogoumba balomi, mèt Ogoumba lomi, dèdè lou. Ogoumba lomi, Ogoumba balomi, Ogoumba balomi, dèdè lou. Lasosyete fanatik, zanmi, fanmi, ras, jenerasyon peyi Dayiti yo. Oungan, manbo, vodouyizan, tout tou Ayisyen, tout tou Ayisyen ladogwesan. Jodi a m di nou ayibobo. Bonswa n antre nan kay la. Nou pap long. Men nan okazyon spesyal sa a m te bezwen fè yon ti pale avèk nou pou m te swete nou tout bòn fèt, bon rekòt kafe. Jodi a 31 oktòb 2022, fè Biwo Nasyonal Etnoloji Laboratwa Syans Pèp la 81 rekòt kafe. Biwo Nasyonal Etnoloji genyen anndan sosyete ayisyèn nan. Anndan vi nou tout, kèlkelanswa kouch sosyal. Aprè 81 lane, Malgre peyi nou gen anpil debwa, nou gen anpil pwoblèm n ap viv, nou gen anpil kè kase, nou gen anpil dlo nan je, dlo nan kè nou. Nou gen anpil sezisman. Men, nou pa gen kè pou n fete, men nou gen, fòk nou gen kè pou n kontinye sonje. Sonje Jacques Roumain, cet ethnologue avant la lettre, 31 oktòb, ki te kreye, ki te fonde Biwo d'Etnoloji nan yon moman krisyal, nan yon moman kote yo te panse enpòtan, ki sanble, ki ta ka sanble ak jounen jodi a, kote fòk yo te panche sou pwoteksyon idantite pèp ayisyen an. Jacques Roumain te fè l. Kèlke tan pi ta, sou menm pilsyon Jacques Roumain, L'Institut d'Ethnologie vin kreye avèk Doktè Price Mars, ki pral tounen an 1958. La Faculté d'Ethnologie e Biwo d'Ethnologie pral tounen aret sou prezidans Jean-Claude Duvalier le Bureau National d'Ethnologie. Biwo d'Ethnologie ke tout moun pran abitid rele l la, ki se laboratwa syans pèp la, ki gen pou misyon, li gen yon misyon, vokasyon syantifik li, li gen misyon pou l travay sou akeyoloji, sou letnoloji, pou l travay sou premye pèp ki te abite nan peyi Dayiti a. Pou l travay sou akeyoloji, pou l konprann tout sa ki nan kilti pwofon pèp sa a. Tout sa ki anndan idantite ki anndan nou. Tout sa nou genyen kòm richès ke moun pa ka touche. Sa yo rele w patrimwàn kiltirèl imateryèl la. Biwo Etnoloji travay anpil ak vodou, sou vodou. Paske premye sipòtè yo se te vodouyizan yo ki te bay akseswa, objè pou yo te kapab monte sal dekspozisyon, mize ke Biwo Etnoloji te vle monte a. Jodi a lasosyete, avèk tout sa n ap pase, nou eseye, menm jan l difisil, menm si l difisil, nou eseye kontinye travay. Mwen salye staff, ekip Biwo Nasyonal Etnoloji, teknisyen administrasyon, gran e peti pèsonèl Biwo Nasyonal Etnoloji ki toujou kanpe pou nou vanse. M salye ministè de tutèl nou, Madam Emmelie Prophète. Tout lòt fanatik Biwo Etnoloji, tout sipòtè, tout lòt zanmi ki kanpe, ki travay avèk nou, malgre moman an difisil. Wi moman an difisil, nou pap bay tèt nou manti, nou pap kache l. Nou pa parèt souvan ankò, paske n ap travay dans le soubassement. N ap travay anba, n ap travay anndan sosyete a. Nou soufri anpil anndan sosyete a tou. Menm jan avèk tout ou Ayisyen soufri anndan sosyete a. Men nou kenbe. Nou kenbe pandan l pi di. Jiskaprezan, nou genyen bèl ekspozisyon sou lane Bèl Amou Imèn ki te deklare sou Jacques Stephen Alexis, ki se ekspozisyon Cabinet de curiosités de Jacques Stephen Alexis nan mize etnografi a. Aktyèlman, nou gen ekspozisyon ki fèt ki anndan jiskaprezan, ki nan seksyon kiltirèl anbasad amerikèn. Nou travay, ekip nou, akeyològ, jèn ayisyen ou sa ki sòti Ayiti ou aletranje, vini travay nan Dondon, vini travay nan Sent Sizàn. Yo travay jiskaprezan yo sou le fwon, y ap eseye konprann sosyete ayisyèn nan. Y ap eseye konprann kisa premye zansèt yo te ekri kite pou nou, pou nou konprann. Petèt ke se yon bagay nou pa konprann ki fè n ap fè Ayiti sa n ap fè l la. Nan non Biwo Nasyonal Etnoloji Jacques Roumain. Nan non Jacques Roumain m ap mande Ayisyen yo jodi a, poze tèt nou kesyon, kisa Ayiti fè nou? Kisa Ayisyen gen ak Ayiti? 81 rekòt kafe. Biwo Nasyonal Etnoloji mande kisa nou pa konprann ke nan chita ansanm, se nan viv ansanm, se nan fè l ansanm pou nou pwopoze yon lòt modèl sosyete. Lasosyete. Jodi a, mwen fè apèl avèk tout lidè espirityèl, chèf espirityèl. M konnen nou tout soufri, nou tout frape nan sa k ap pase nan peyi a. Men, tout sa ki genyen kòm richès anndan vodou a, richès anndan tradisyon an, èske nou kapab fouye anndan l pou n chache yon repons nan tout sa k ap fèt yo? Èske nou fyè? Gen anpil pè, anpil kè kase nan je fanm ak gason, timoun kou granmoun anndan sosyete nou an. Èske n panse ke Jacques Roumain, Doktè Price Mars, lòt entèlektyèl yo, san konte zansèt yo, èske n panse yo kontan, èske n panse yo dakò? Jodi a nou pa vin fè moun lamoral, men nou pou vin raple ke Ayisyen, Ayiti bezwen nou. Ayisyen, Ayiti kriye twòp anba men nou. Ayisyen, bay Ayiti yon chans. Se nou pou bay Ayiti chans pou zòt ka pa ka vanse sou nou. Jodi a, konsyans apre 81 lane rekòt kafe ke nou goumen, ke nou fè anpil jefò pou nou kenbe. M salye tout direktè jeneral ak direktris jeneral ki te pase avan m yo. M salye Fakilte Detnoloji a, avèk tout, an jeneral, Inivèsite Leta, tout inivèsitè, tout moun ki ap travay sou kesyon patrimwàn, k ap kore patrimwàn, nan moman difisil, kote jodi a anpil Ayisyen ap kraze patrimwàn nou yo, patrimwàn sakre, patrimwàn relijye, patrimwàn akeyolojik, patrimwàn kiltirèl, tout patrimwàn ki, menm pyebwa. Biwo Detnoloji, Laboratwa Syans Pèp la, vin mande nou jodi a. Èske n ap kite fòm de mounifobi n ap soufri a tounen yon gangrèn pi mal ke jan l ye a? Paske se Ayisyen k ap manje Ayisyen kounye a. Se yon mounifobi nou, Ayisyen k ap manje moun, moun k ap kont moun, moun k ap manje moun, k ap detwi moun. Èske n ap kite rezo sosyal, n ap kite aparèy sa yo, zouti sa yo ki fè lòt mèvèy nan lòt peyi, nan sou edikasyon, nan enfòmasyon, nan evolisyon lòt sosyete yo, èske nou menm n ap kontinye kite yo fini avèk nou konsa? Kote nou bay lapawòl ak nenpòt ki moun. Tout moun pran lapawòl nenpòt ki jan. Kote jaden an pa gen mèt, kote lakou a pa gen mèt, kote timoun jwe nan bab granmoun jan yo vle. Kote nou kraze, nou brize, nou kraze, nou tiye, jan nou vle. Kote pawòl sa yo dantan yo, danti yo te kite pou nou? Kay granmoun gen lòd. Kote lòd sa a? Kote lòd papa Desalin te kite a? Kote lòd Cécile Fatima a? Kote lòd yo dantan, granmanman, granpapa, tout moun zansèt yo te kite nan lespri, te kite pou nou nan peyi Dayiti? Disiplin yo, respè pou sous dlo yo, respè pou zannimo yo, pou timoun yo, pou granmoun yo, pou andikape, pou nenpòt ki moun ki anndan sosyete a. Laboratwa syans pèp la, li antre lakay ou jodi a pou l di nou, èske n ap kontinye maladi mounifobi a, moun kont moun manje moun nan, ouswa n ap fè chwa pou n fè trèv, pou n viv ansanm, pou n konprann youn lòt? Èske n ap chache solisyon an youn lòt ansanm? Èske se vre nou pa vle fè sa? Vodouyizan yo, je nou fon nou kriye bonè. Premye kout kouto, premye dechoukaj la se nou k sibi l. Men pa bliye nou gen responsabilite. Se nou menm yo te montre langaj lwa yo, ekriti zansèt la yo. Se nou menm yo te bay responsab pou n siveye tradisyon popilè a. Gen twòp dezòd nan kay la vodouyizan yo. Gen twòp dezòd nan kay la. Twòp dezòd menm anndan kay nou jis li pran tout kay la, tout lakou kay la se dezòd. Paske nou ouvri pòt bay twòp dezòd fèt. Kote tanpliye yo? Kote chèf sosyete sekrèt yo? Kote nou? Kote zòt ki gen 3 mo 3 priyè? Kote 3 patè 3 ave Maria? Kote ago ago an nou manyan vodou tò alada toutou ounsi nou dja ounsi nou pò de kan nou pò lovi gen ounsi alada. Nou nanm nan vodou, nou laye vodou. Kote simityè, si kafou pa bay simityè pa pran, kote l? Kijan n janbe kafou sa la? Eske n pa wè kafou a danjere, kafou a mayanbe? Kijan n ap travèse kafou sa la? Kouman n kanpe ladan l konsa, yon timoun konsa? Se sa m di nou. Si gen de moun tankou Jacques Roumain, si gen de moun tankou Doktè Price Mars, Jacques Stephen Alexis, lòt entèlektyèl ki te kanpe, ki te kreye de mouvman, n ap pale de mouvman endijenis pa egzanp, se paske te gen Ayisyen ki te kwè nan Ayiti a. Se paske yo te jwenn. Yo te jwenn de moun avan ki te kite pou yo, de zansèt avan ki te kite pou yo, e yo te kwè nan idantite kote yo sòti. Yo te respekte sa yo wè ak sa yo pa wè sou latè. Yo te respekte Lafrik Ginen an. Yo te respekte timoun granmoun. Yo te respekte. Yo te respekte. Yo te respekte. M pral kite nou pou m di nou bon rekòt kafe. Biwo Nasyonal Epidemioloji. Mèsi anpil, mèsi an cho, mèsi anpil, mèsi an chay, mèsi an lo, mèsi bokou. Ayisyen, tounen nan peristil nou al danse tande. Kot mèt twoup yo? Bat tanbou, fè timoun yo vin danse. Mesye dam, fè manje marasa. Danse. Danse. M konnen dans lan mayanbe, m konnen dans lan kimele. Li lè pou n tounen, pou n al danse, al nan sous yo. Al mande sous dlo yo padon. Mande yon tògi, mande yon tò a padon. Mande tanbou an padon. Mande zansèt la padon. Mande padon. Mezanmi sekwe peyi a, sekwe ason, sekwe tchatcha yo. Sonnen lanbi. Danse. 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 Mande. Mande ginen an sa k ap pase konsa. Woule si w anvi kriye kriye danse. Tè a bwè twòp san pitit li. Nou vin fè Ayiti vin tè Ayiti vin tounen kanibal pou l ap bwè san pwòp pitit li. lang nou. Woule l 7 fwa nan bouch nou anvan n di sa n ap di sou moun. Anvan n simen latwoublay, latèrè. Sispann kouto famasi pou n ap koupe pwazon, koupe medikaman, pou n ap voye lòt, pou n ap separe sosyete a, koupe sosyete a an 50 000 ti mòso pou youn pa ka gen okenn kote n ka kole sou lòt. Lasosyete. Laboratwa syans pèp la k ap travay anndan nannan sosyete sa a. Li di nou, sa sifi. Sa sifi. Sa sifi. Sa sifi. M ap kite nou la. Men m ap tounen pita ou demen. Paske m gen anpil ankò pou m ta di nou. Nou gen anpil ti koze pou n fè. M pa vin fè n laleson ni lamoral, men m vin pale avèk nou. Nou vin fè yon ti pale. Paske jwèt la make san. E jwèt la gen san ladan l deja. Men se nan nou men nou. Se nan bouch nou. Se nan po nou. Se nan kè nou. Se nan tchè nou. N ap soufri. Paske nou tout nou frape. Nou tout n ap pran kou. Nou tout nou pa ka dòmi nan nwit. Nou tout lè n sòti nou pa fin asire n sou rantre nou. N ap ret la. Men tout sa m fin di an, n ap kase randevou trè byento pou n kesyone ansanm kisa k fè sa. Kisa, kisa sa? Sa kwa la mede kwa kwa. Kisa, kisa sa? Sa kwa la mede kwa kwa nou tout se sa. Nou tout se zanmo, zan kwa la mede kwa kwa, lese mach adore. Kizan, kizan sa? Zan kwa la mede kwa kwa, nou tout se zanmo. Nou tout se zanmo, zan kwa la mede kwa kwa, lese mach adore. Ozan kwa la mede kwa kwa, lese mach adore. Ozan kwa la mede kwa kwa, lese mach adore. Ozan kwa la mede kwa kwa, lese mach adore. Mon ange de gardien. Èske w pa wè dlo a koule nan je? Di mon ange de gardien. Èske w pa wè dlo a koule nan je? Mwen gen 3 jou nou pa bwè m pa pitit. Sa k ap mouche lanmen ba yo mon ange, ni mon ange de gardien. Èske n pa wè dlo a koule nan je mon ange? Mon ange, mon ange de gardien, èske w pa wè dlo a koule nan je? Mon ange de gardien, èske w pa wè dlo a koule nan je Ayisyen? Ay, mon ange, mon ange, mon ange de gardien, èske w pa wè dlo a koule nan je? Mon ange de gardien, èske w pa wè dlo a koule nan je, mon ange? Ayibobo, Siboni ye, Sibonisa. Bobo ye.